Ah, lè m di w sa, sè Landy, lapriyè ka kase tout kòd maladi. Se sa k fè, a midi sa m pase la pou m ba w yon priyè nan lopital la. A, ou pa reponn, sè Landy? Sèvitè, m toujou di w lè sa se lè sa m manje, aprè sa pou m pran ti repo. Ou vini chak jou menm lè a. Non, men se ou ki te di m konsa ke ou pa renmen manje lopital yo. Sa vle di mwen m toujou panse kòmsi ou nan lè yo ba w manje ou pral jete yo. Paske gen timoun k ap mouri Afrika, gen timoun k ap mouri an Ayiti ki pa ka manje, sè Landy. E m konnen w pa renmen yo. Men. Glwa pou sè Landy. Ya, se jan m di w la, sè Landy, kòmsi, gon jan Labib kòmsi pale nou de pwochen, aime toi comme prochain, comme, ou konprann, ton prochain comme toi-même, yon bagay konsa. Ou konprann? So, timoun yo ap mouri an Ayiti, yo ap mouri an Afrik. Nou pa ka ap jete manje. Bon, e tankou ti sa yo, sè Landy, sa sa yo ye, ti bagay sa yo? Ketchup. Ketchup, oh, e sòs tomat yo? Oh, yo bon pou fè avèk ze espageti, wi. Enben, m ap pote lakay la. Paske, enben, m pral nan lòt lopital la, m pral priye avèk yon lòt moun, paske la, li bezwen m al priye avè l kounya la. Sè Landy, m ale. Ou pa t priye avè m, non? Oh, e vre. Enben, jo. J'ai soif de ta présence. Bon, sè Landy, m ale. M pa kapab, m pa ka rete. M ale. N a wè demen. Non, ou pa bezwen tounen demen, non, sèvitè, ou pa bezwen vini demen. N a wè demen.